Yo lavi wi menn. On nèg pete je w, kòman l pral peye w sa? Donk, moto, sa a sanse pa egziste. Kòman nèg pral peye m li? Kòman nèg pral peye m li? Mwen menm, m pa gen pwoblèm politik sèlman non avè nèg yo. M gen pwoblèm jan nèg yo mennen peyi a. Jan nèg yo mennen peyi a, e gade kote n rive. Ann di, lè mwen menm avè Biwon kòmanse opozisyon, m wè w pale de dizan nèg gen, pa gen nèg ki gen dizan la. Si gen nèg ki gen dizan la, li rele Biwon, Rody G, Lesly Fao, e tan de lòt kanmarad ke Manno ou konnen, ki kòmanse batay sa. Men si pèp ayisyen te swiv nou, jodi a peyi a pa t ap tonbe la non. Se menm pawòl sa yo te konn ap pale pou destabilize nou. Men jodi a mwen menm, m ap goumen avèk nenpòt nèg, men kounye a la m ap mennen ankèt sou ou. Pou sa k rive m nan la pou l pa rive m ankò. Donk, si m byen konprann, Timothée, donk se a la suite de yon ansanm denfòmasyon, nèg yo ap pran kòb nan men prezidan an, nèg yo gen de bagay ou pa t panse yo t ap fè. Alò pou nèg ki achte kay Sendomeng nan, fò m di w li, li se André Michel. André Michel. Yeah. Misye gen kay Santo Domingo? Efektivman, monchè. L al a tout manman l, pitit li, al achte kay li. L al montre yo kay epi peye kach. Aprè l fin pran kòb la. Lè tout bagay ap diskite, misye ap di l pa t konnen si se Jovenel. Alòske moun ki fè l pran kòb la fè l pa la Jovenel. Jodi a nèg pa kab fè sa. Donk lè w konn bagay sa yo, ou di w pa ka, ou pa ka, ou pa ka. Sa nou fè, nou pa kouri kite non. Wi, n ap mande esplikasyon. Nou fon premye lèt pou n di, vi avèk jan bagay la ye la, Viv Ayiti ap retire kò l nan sektè demokratik. Kounye a la, nou fè l sou fòm de presyon pou nèg vin ba nou eksplikasyon pa rapò a sa k ap di. Olye nèg vin bay eksplikasyon, le landemen, nèg vin bay konferans de près, o wi, Renold Dib se zanmi m. Kòman Renold Dib fè zanmi w epi l zanmi Jovenel? Enben, ann antann nou. E tankou m ta ka di w Dib se gason an, pouvwa a se Jovenel la se fanm ni, opozisyon an se fanm ni, kounye a tou 2 nèg yo ap batay paske Dib gon nèg li bay plis kòb kon lòt, oubyen plis afeksyon kon lòt. Dezyèm bagay, kalte motivasyon n te fè pou nèg kabrit la, pou n te anpeche l, pou te kraze tout bagay. Epi yon bon maten m tande nèg kabrit la e zanmi w. Kouman l fè zanmi w? Fritz William Michel. Kouman l fè zanmi w? Ou mennen nèg al pran bal epi aprè w ap vin di m entèl e zanmi w. Ou mennen nèg al pran prizon epi aprè sa w ap vin di m entèl e zanmi w. Kouman l fè zanmi w? Sa rete la. Men tou, m pral vin jwenn apre bagay sa a, m tande pa gen defeksyon k fèt nan sektè demokratik. Kòmsi ou pa respekte yon nèg tankou Manès ki sòti, ou pa respekte yon nèg tankou Kelly, ou pa respekte yon nèg tankou senatè Beauplan, ou pa respekte yon nèg tankou majistra Rony Colin, bon m p ap pale pou li, men ou pa respekte yon nèg tankou kòmsi ekip Viv Ayiti an, ki te fè pati, kòmsi tout moun sa yo minimize yo. Enben, kounye a la, e pou yo te montre m 18 novanm lan, yo te gonfle ponyèt yo, pou yo te vin fè manifestasyon nan lari an, pou yo te vin di aplikasyon akò Ariel la. Se paske yo pa ka fè manifestasyon nan lari an, pou yo, yo pa ka gonfle fòs yo, ki fè Ariel di an nou pa vo anyen, mete nou akote. Pou moun dakò avè w. Yo pa reprezantan anyen ankò, yo te di 18 novanm y ap sòti nan lari a pou yo di fòk akò gwo fal la respekte. M di yo men pa gen pwoblèm, gonfle ponyèt nou, vin nan lari a, lè n ap vini, pa voye militan vin fè seremoni, pa voye militan vin trase vèvè, e nou k pou vini. T ap gon egzanp ki t ap trase pou nèg isi respekte moun. An kòmsi nou mete tout nèg sa yo nan prizon, jistis nou nan men nou, pouvwa nou nan men nou, tout bagay nou nan men nou, nou bliye yo. Donk èske sa vle di jodi a SDP an pa gen kapasite pou l ta konvoke? Ah monchè m pap ba w manti. Pou moun al nan manifestasyon. M pap ba w manti, lari a byen pare pou yo. Paske nèg sa yo, yo fin rich. Bon ki fè lè nèg yo fin fè sak lajan yo, yo vin, yo kòmsi yo vini yo dan lopozisyon. Kòman s fè, kòmsi m ta kab di w, tout lè mouvman t ap fèt pou libere prizonye politik yo, epi nou fè nou menm n ap fè mouvman pou n jete komisè gouvènman. N ap fè komis, nou pa konnen komisè gouvènman an t ap goumen pou limyè te fèt nan lanmò Jovenel la. Bon, si nou jete komisè gouvènman an, sèke nou anpeche jistis lan mache. Si nou di fòk minis jistis tonbe, nou te wè jan minis jistis lan te kanpe pou ta arete Ariel, ann antann nou. Nou pa vle limyè fèt nan lanmò Jovenel la tou. Nou konnen Timothée, ou menm, ou te gen pwoblèm avèk Jovenel Moïse. E, bon, lè m di pwoblèm nan, ou pa t renmen jan l ap mennen bak peyi a. Efektivman. Gon ansanm de bagay ou konn ap denonse. E, men, Jovenel vin mouri, Ariel vin premye minis. Ki pwoblèm ou gen avèk Ariel? Trè byen. M ap raple w nan akò Penn nan, Viv Ayiti te siyen l. Paske a vitès nou te wè Ti Claude t ap demare a, nou fè paske yon prezidan pa ka fin mouri, menm si w gen nenpòt pwoblèm avè Jovenel, epi aprè pou yon nèg ap di w tout est sous contrôle. Sa se pawòl koudeta li ye. E m konn tande pawòl sa yo lè Avril fè koudeta, lè ansyen jeneral Namphy fè koudeta, lè lòt jeneral nan lòt peyi an Afrik yo fè koudeta, yo di w yo gen kontwòl sitiyasyon an. M kwè se menm pawòl sa k pale la a. Ok? Kòm etandone ke pa t genyen yon lòt mekanis rapid pou ta gen yon lòt prezidan, yon lòt premye minis, e sou baz sa a, tout nèg chita ansanm. Mwen menm avè Biwo nou rankontre avèk Ariel wi. Nou rankontre avèk Ariel wi. Nou chita avè l. Wi, nou rankontre avèk Ariel avan Ariel premye minis. E se la tou m pral konnen tout nèg ki gen ministè nan men yo epi nèg ap vin bay manti, vin bay blòf. Di yo pa gen anyen nan men yo. Menm yo pa ka di l devan nou. Kounya la, nou di, ou wè pou nou frennen Ti Claude a vitès li pral demare la, nou oblije kite Ariel pase menm si nou ka fè yon lòt goumen avèk Ariel. Donk se te yon bagay estratejik. Se te yon bagay estratejik ke l te ye. Men mwen, pi presizeman, Viv Ayiti, se sa ke nou te vle ki fè ke nou t ale siyen akò Penn nan avèk tou, sou le plan konstitisyonèl e enstitisyonèl, nou te di, e ti rès Sena a ki rete, e pa dakò m dakò a Lanbè. Men pou respè enstitisyon, pou respè konstitisyon an, legalman se sèl Lanbè ki te parèt lejitim la. Se nan kontèks sa nou menm, nou te di, menm si Ariel gen tout ilegalite l, paske pa gen parleman, pa gen anyen, men sou le plan konstitisyonèl e enstitisyonèl, Lanbè ap parèt yon ti kras lejitim ki kapab pèmèt bagay la pa bay twòp kriz. Se sa k fè nou t al siyen l. Men lè n fin chita nou siyen, lelandemen nou siyen pou Ariel. Men pandan n ap siyen an, pandan nou chita avèk Ariel, men m te la, m tande tout nèg k ap di, ban m minis finans, ban m minis jistis, ban m planifikasyon, ban m enteryè, mwen m te wè tout nèg nan je, m t ap gade tout nan je. Nèg yo asele. Donk se yon veritab pataj. Yes. Men tou, pandan y ap di ba yo sa, ba yo si, ba yo sa. Ariel te kanpe, l te di mesye, ministè enteryè, m p ap ka ba nou l, paske m te deja gen yon antant avèk senatè Moïse. M jwenn yon akò avèk pitit Desalin, sa l pou li. M tande w pale de sa. Li pa fèt dèyè do m, li pa fèt dèyè do Biwon, li fèt devan m. Dayè, ou denonse le fè ke silans Moïse pa rapò a fenomèn ensekirite a. Men w wè minis lan vin la, minis lan pwouve ministè a nan men l. Paske li gen ministè enteryè nan men l, men Moïse demanti bagay sa wi. Non, monchè. Yon bagay ki diskite devan m, Moïse pa ka demanti l, Moïse pa ka demanti l devan m. Men minis lan vin la, si w ap tande minis lan k ap pale, li di w ministè a e pou Moïse li ye wi. M pral pran kèk egzanp avè w. Nimewo 1, minis lan di li te mande Moïse pou l nome kèlke kad pou li nan ministè a. Moïse di l non. Sa vle di si m ka mande w pou w mete moun nan pati w nan ministè a, e pa se ministè a pou ou. Pouki l pa al mande Viv Ayiti? Pouki l pa al mande Lavalas pou l mete moun? Pouki l pa al mande plen pati politik ki chaje kad ak bon diplòm nan men yo? Pouki se pitit Desalin li mande? 2, Pouki se li menm ki deplase pou al regle kesyon paspò diplomatik Moïse pou li? 3, Poutèt kisa lè minis lè minis lan pral enstale oubyen lè l jwenn djòb la premye moun li rele se Moïse? Ou wè si m ta prale egzanp, m t ap bouke rale egzanp pou m montre w ministè a e ministè Moïse li ye. Mwen menm m gen pwoblèm avè Moïse. Paske w plen militan k nan grangou. Ou plen militan k pa ka peye kay, ou plen militan k pa ka peye lekòl pitit yo. Moïse pa jere Epi pou militan l ministè yo. w nan men w, ou kenbe l an kachèt pou w ap di l pa pou ou, pandan moun yo gen pwoblèm. Donk sa, se yon konpòteman delwayal, m pa aksepte l. E dezyèmman, si menm minis sa, li tou minis jistis, mezanmi, pitit Desalin plen militan nan prizon, pami yo Ti Bekan, Youn ki te toujou sou yon bekan avèk drapo devan manifestasyon. Li toujou abiye an drapo Ayiti. Donk jodi a, ministè jistis ou nan men w. M pa pral di w kòmsi m ta kab di w pou w fè enjerans a lajistis. Men pa kont, se yon desizyon politik ki mete kanmarad la anndan. Men ou ka degaje w pou jwenn yon desizyon politik pou mete zanmi an deyò. Paske se nan manifestasyon yo ta arete l. Bon kounye a, menm ministè sa nan men w pou n gen tout kanmarad sa yo. Bon kounye a la, kanmarad militan politik yo, m swete ke lakou dapèl panche sou ka yo. Kounye a, si n ap gade polisye yo, se de polisye yo akize pou yo kapab mete yo nan prizon. Men ou konnen se pa vre. Ou konn pale avè polisye, ou konnen se manti y ap bay. Ministè a nan men w kòmsi Abelson gwo nèg, Koutwa, e kòman lòt la rele ankò Biwon? E pòs machin Maxime, yo tou nan prizon. Mwen m pa gen pwoblèm nèg yo te nan prizon sou Jovenel. M pa gen pwoblèm yo te nan prizon sou yon lòt pouvwa. Men pouvwa nou tout ladann nan, epi ekip nou nan prizon. Non, non, li malonèt. Li malonèt. E pèmèt mwen pwofite espas sa a pou nou fè yon ti ouvèti sou 18 novanm nan. E 18 novanm, anpil moun te wè pa t gen manifestasyon nan peyi a. Men m kapab di w se nan peyi a, e pa nan peyi a k pa t gen manifestasyon. 18 novanm, ann di Viv Ayiti te antann ni avèk AAA pou t al fè manifestasyon nan Latibonit. E tout moun te wè se te yon gwo bagay. E nou menm nou te di nou pa pral Latibonit paske nou p ap kite Lwès la vid pou nèg pa al itilize Lwès la pou al bay presyon pou akò. Nou pa ale Latibonit. Men n te di senatè. An sa di nou t ap veye la. O o! Pou si ta pral gen manifestasyon nan Lwès. Ou t ap wè sa k ta pral pase yè. Timothée, lè ou pale de ou te antann ou avèk AAA, ki relasyon Viv Ayiti avèk AAA? Viv Ayiti se yon pati politik. AAA se yon pati politik. Depi nou gen menm liy, nou ka toujou travay ansanm. Menm jan nou te panse SDP te gen menm liy avèk nou, nou te travay ansanm. Lè n vin wè liy yo, se liy nèg k ap chache manje, nèg k ap chache bagay met nan lestomak yo, nou retire kò nou. Men jiskaprezan la, otomatikman AAA rete nan liy ke l ye a. L ap toujou rete youn nan alye si ke n genyen. Donk yo di ke ou devlope de trè bon rapò avèk Youri Latortue, se kòm un père. Non, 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 non. Papa Timothée rele Raymond Timothée. Senatè Youri pa papa m. Senatè Youri se yon zanmi k ap fè yon konba ki gen yon liy, ki respekte kòmsi angajman l pran. Donk nou menm nou kanpe pou nou fè batay la ansanm. Men pa kòm papa. Papa an politik vle di anpil bagay. Se yon zanmi, se yon nèg jiskaprezan kote m ap pale avè w la, li koyeran. Li koyeran. Li te prezante yon plan de sekirite. Nou wè kòmsi m ta kab di w Ariel di li menm sa pa enpòtan, li retire kò l. Donk sa vle di se yon nèg ki ta renmen peyi a gon stabilite. E si n ap pale de sekirite e de stabilite, si nou kapab gade yon jeneral ki t ap kriye e nan nan an prezans e Ariel. E ou konn kisa k deranje misye? Se kesyon materyèl lame a pa genyen. Paske mwen menm se pitit yon ansyen militè. Papa m fè 26 an nan lame. Donk misye wè lame a pa gen materyèl epi misye wè volim kòb pouvwa ap voye bay bandi, pouvwa ap bay pati politik, alòske materyèl misye di lame a bezwen an, ou konnen yo pa vo plis ke 2 milyon dola ameriken? 2 milyon dola ameriken, alòske nèg yo gagote de 17 oktòb a jodi an la, plis ke 2 milyon dola gagote nan bay pati politik, nan bay lidè politik kòb e nan bay bandi kòb. Alòske lame a oubyen lapolis pa gen materyèl pou konbat fenomèn ensekirite a. Donk, apa Moïse ki te nan opozisyon avèk nou sou beton an, ki gen ministè, hein, nan gouvèneman sa, ki lòt nèg ki te kote nou gen djòb? Bon, lòt nèg ki te kote nou ki gen djòb yo, èske m ka di, ban m wè, ede m, ede m, ede m gade non ministè yo, ede m gade non minis yo. Afè sosyal, bon, ou konnen nèg yo. Non, afè sosyal e nan men, afè sosyal e nan men Ariel li ye ankò. Nan men Ariel ankò? Ah wi, Ariel Dekabès. Jistis e enteryè nan men Moïse. Kiyès ankò? Spò. Bon, m pa vrèman konn minis spò a. M pa vrèman konn minis spò a, men sèl sa m ka di, lè pouvwa debloke kòb voye bay bandi yo, se apati de la, gon seri de minis, m pral tande yo pale. Lè vareux a debloke. E lè sa m tande minis komès ap pale, ou wè kounye a la, pandan gaz la, menm si l an sikilasyon, y ap vann galon an 500 goud oubyen 750 goud nan lari, men m pa tande ministè afè sosyal Ariel ap dirije a refikse pri yo. M pa tande sa. Ministè komès di fòk gon bagay ki fèt pou gaz la distribiye jan l dwe fèt la. M pa tande sa. Senpleman y bat bravo lakontantman dèske yo jwenn yon akò avè bandi yo pou gaz la debloke. Donk yon peyi pa kab dirije konsa. Se yon dal enkapab k ap dirije nou la. Bon, ou pale de lajan k al jwenn dèzòm politik, lajan al jwenn bandi. Premye minis Ariel Henry di li menm li pa nan tete lang ak bandi. Sa k fèt lan se jefò lapolis, pa egzanp, pou te debloke sitiyasyon an. Babekyou, nou wè Babekyou di, bon, gaz la ka pase, li pran trèv, men gouvènman an di se jefò, en, lapolis, jefò gouvènman an ki pèmèt nou kòmanse make pwen, pou m rete pwòp mo Ariel Henry. Èske gon Ariel Henry ta anba anba, en, ap negosye, bay bandi lajan? Kontrèman a sa l di, li pa nan negosyasyon avèk bandi. Pèmèt mwen felisite jefò lapolis la ap fè. Paske li gon nouvo lidèchip. Li gon nouvo lidèchip. Sa a, fò tout nèg dakò l, gon lòt jefò k ap fèt o nivo lapolis lan. Pandan efò sa yo ap fèt, men nèg yo ap negosye a bandi tou. E se sa k deranje m. E tankou m ta kab di w, lapolis ap goumen pou l pran tèminal la anba, epi pouvwa ap voye lajan bay bandi pou achte plis materyèl, pou yo kapab kenbe tèminal la an otaj. Donk se pa san rezon ou wè bandi yo di w se yon trèv li pran. Trèv la vle di, kòb ki nan men m nan kou l fini, m ka refè m ankò. M ka refè m ankò. Alòske si n te pran kòb sa yo, nou t achte materyèl pou lapolis e sa yo rele lame a, m ba w garanti petèt nou te ka jwenn yon ti ale mye. Jodi an, lè m wè lapolis devye kèlke ka de kidnaping, se yon gwo jefò l ye. Se yon gwo jefò. Sa vle di ou wè kòmsi polisye yo vin gen yon lòt motivasyon. Ou wè kòmsi m ta kab di w gen yon lòt lidèchip. Ou wè prezans lapolis nan yon seri de kote ou pa t janm te konn wè l. Mwen menm, m pase sou pon Taba a avan yè swa byen ta. M wè lapolis ap monte desann, alòske avan m pa t konn wè l. M te kontan wè sa. M wè lapolis nan yon seri de zòn sou wout nasyonal la, kote m pa t janm te konn wè lapolis. M wè l, m kontan. Donk jodi an, se pa paske kòmsi se Ariel ki nome misye, si nèg la ap bay rezilta, mwen menm pou m pa di, kòmsi m pa wè rezilta yo. Mwen m wè rezilta yo, menm jan tou, m te wè Ariel t ap bay rezilta, m t ap di Ariel w ap bay rezilta. Men si w ap bay bandi kòb, m wè e bandi w ap bay kòb. W ap bay politisyen kòb, m wè e politisyen w ap bay kòb. Epi moun nan grangou, moun nan mizè, moun nan chomaj, lavi chè pa pale, grangou, tout bagay. Donk apati de la, m oblije denonse w. Lè m denonse w la, nèg la pa rann li kont. Li panse se anfas m anfas li. Se koreksyon m ap mande w pou pote. Men jodi an la, Timothée, kijan w santi w parapò a volim batay ke w mennen? Ou pran anpil angajman, Timothée Rony. E prezidan Jovenel Moïse mouri. Ariel Henry pran pouvwa a. Gon premye gouvènman ki moute, bon, gouvènman an toujou la toujou, men se sè ke dans les jours qui viennent, gouvènman sa pap la, pral gon lòt gouvènman pou deyò nan pouvwa sa, pou pa nan gouvènman sa. Kijan w santi w, Timothée? Monchè, konba a se pa pou m retire pye w ban m mete pa m. Se pa la l ye. Se pa la nou ye. M son nèg ki chaje pwoblèm a Martelly. Men, si Martelly t ap bay rezilta, ou panse m pa t ap bò kote l? M chaje pwoblèm avèk Laurent Lamothe, ke m te batize Laurent Gagòt. Men ou panse si yo t ap bay rezilta, m pa t ap bò kote yo? Si w gade Jovenel byen, ou gade m byen, w ap wè Jovenel sanble m. Si w gade l, w ap wè l sanble Biwon. W ap gade l sanble nenpòt nèg geto. W ap wè l sanble nenpòt nan nou. Misye parèt yon vrè Ayisyen. Men si l t ap bay rezilta, m t ap alèz wi pou m te bò kote l. Paske li sanble nou. Se paske l pa bay rezilta ki fè m pa la. Donk jodi a m vle di kisa? Ou wè depi yon pouvwa ap bay rezilta, m santi l ap travay pou aleje grangou popilasyon an. Paske ou wè tout lè nèg yo moute la, ou wè si yo te entelijan, premye bagay pou yo te fè, ban m ba, m ap tou bay yon ti konsiltasyon la. Katye popilè yo, yo ta sipoze fè yon mouvman pou lajan sikile ladan l. Ou konnen m pa janm pase sou Bèlè pandan bagay sa yo, paske nèg Bèlè di m pa vini pou moun pa di se mwen k ap pote zam ba yo, se mwen k ap pote bal. Men, yon lè m fè yon enpridans, m di m anvi wè zòn lakay mwen, m anvi wè lakay mwen. M pran yon motosiklèt, m pa al a machin pou nèg pa vin di machin mwen gen bagay ladan l. M pran yon motosiklèt, m pase nan zòn nan. Èske w konnen m wè pyebwa leve nan mitan lari yo? Tèlman pa gen moun ki pase, zòn nan dezètik. Wi, pyebwa leve nan mitan lari yo. E lè w ap gade figi moun yo, ou wè grangou, ou wè mizè. Donk kòman pou yon pouvwa rive la a? Pou pa di, en, en, ban m fè yon jan bon. Si m pa ka bay moun yo sachè ti manje a, ban m fè yon pwogram de kiraj. Wè m tou ba yo konsiltasyon sa. Ban m fè yon bagay. Pandan y ap netwaye zòn yo, y ap koupe pyebwa k leve nan mitan lari an, men y ap gen mwayen pou yo bay manje lakay yo. Poutèt kisa yo pa panse a sa? Poutèt kisa yo pa panse a sa olye yo ap voye kòb bay bandi pou achte bal? Poutèt kisa, kòmsi m ta kab di w, yo pa kreye yon lòt koulwa pou yo ta fè manje oubyen sekou rive nan zòn sa yo? Kote bon mizè a ye. Kòmsi se nèg ki ka manje a n ap pede bay? Se nèg k ap fè moun mal la n ap pede bay kòb? Se nèg ki ka vwayaje a n ap bay bagay? Alòske plen moun ki nan sitiyasyon difisil. Men, m konnen Scoop toujou ap trennen mikwo l atè. Lè n trennen mikwo n nan zòn sa yo, m konn ap gade repòtaj nou yo. Nou pa wè figi moun yo? Kòmsi jodi a la pou m lidè, pou moun la, pou vant mwen plen, moun lakay mwen grangou. Kote lidèchip la ye la, Manno? Kòman pou m lidè, m ap fè manifestasyon, tout kanmarad ki konn ap pran gaz avè m yo, epi m ap byen manje, m ap byen bwè, m gen bèl machin, epi yo menm yo grangou. Yo pa ka bay manje lakay yo. Yo pa gen kòb machin pou yo fonksyone. Gen nèg ki te ansanm avè nou la, yo di yo kite bagay ki rele politik, se moto, taksi moto y al fè. Donk jodi an, èske nou bay nèg gou pou fè politik, pa rapò avèk fonksyonman nou. Kòmsi depi nèg la rive, se li sèl ki pou manje, se li sèl ki pou fonksyone. Donk mwen, m pa gon pwoblèm pèsonèl ansanm avèk Ariel. E lè n t al depoze plent pou Ariel, anpil moun te panse se bagay jovenelis nou t ap fè. Non! Ya, yo te panse sa. Yo te, non! Viv Ayiti te bezwen montre lemonn e pèp ayisyen an, se menm patizan Jovenel lan k ap manje Jovenel.